Bonswa, Patrice. Bonswa, Miss B. Ok. Patrice, l'autre jour, ou te fè de seri de deklarasyon. E apre deklarasyon an, ou te di ke w te kanpe dèyè l. Apre sa, ou di se on moun ki peye w. Wi ou non, èske gon moun ki peye w? Non, pa gen moun ki peye m, Miss B. Ok, poukisa ou te vin avèk sijè gon moun ki peye w, ou te menm bay yon total moun nan te peye w? Ok. Mwen wè tout chaj m ap pran, tout bwa kale m ap pran yo, but m chwazi bay verite a, ok? Ke tout sa k ta vle vin pou mwen, tout chaj ki vle vini pou mwen, m ap reziye m, m ap pran l, but m ap di nou sa. Pa gen moun ki peye m, pa gen ni Pyè ki te rele m nan telefòn, ni Jak ki te ekri m, ni Jozèf ki te ekri m, ki te di m konsa pou m al joure Ariana. But mwen t ap gade yon ti koupe lage kote yo te di Ariana pa t fè tèl bagay pou Jojo, epi mwen use sa, epi mwen t ap bwè tou, epi m vin plis ajite, mwen di sa m te di yo, but m pa sou konsyans mwen. Pa gen ni Pyè ni Jak ki te ban m on dola. Si yon moun te ban m on dola, nou konnen ke m s on moun ki gen djòl, ki renmen pale, m t ap just vini, m t ap di yes, men tèl moun. M pa vle yo akize pèseswa moun sou konsyans mwen. M te di yon bagay, mwen konnen sa ke m te di an te blese nou, but mwen tyen aske mwen mande nou tout eskiz. Ou gen yon lòt kesyon, Miss B? M ka poze yon kesyon, silvouplè? Pa, talè wi, Ansi. Pa t gen anpil moun nan live lan. M konnen depi ke mwen vini, mwen site non Ariana, m konnen Ariana s on moun ki frajil pou pèp lan. Ariana s on moun ki trè enfliyansez pou pèp la nan moman an. Bagay la t ap vire. Wi, Kiki, m ap tande w. Non, se mwen menm ki te di si m ka poze yon kesyon. Wi, Ansi, ou mèt pale, cheri. Ok, ou di ke ou pa gen moun, ou pa pral vin kite moun kòmsi yo lapide yon moun sou konsyans ou. Men poukisa, kòmsi avèk tout konviksyon, tout bon sans ou, ou fè Mendel kwè ke ou gen prèv de yon moun ki peye w e ou menm fè konnen ke se yon fi, jiskaske ou kòmanse fè moun yo ap doute de moun. Kòmsi poukisa menm, ki objektif ou menm egzakteman? E li menm bay total yo peye l la ki 500 dola, li voye 2 screenshot ba pwòp devan mwen. Ban m reponn ni Mendel pou yo pa mele w. Yes, Ansi, sa w di an, mwen te di se yon fi. Sa se pou moun kounye a, wi. Mwen te di se yon fi vre. Mwen admèt mwen te di yon fi, m t ap chèche sansasyon. Men m pa t, ou wè tout kote m pase yo dèyè pyeje m pou m bay non moun, m pa janm bay non moun. Ok? Menm Mendel, lè m pale a Mendel, mwen di Mendel, m bay Mendel verite a tou, but Mendel konnen se yon enfliyansè Mendel ye, Mendel pa vle parèt twò fon. Mwen te di Mendel sa, mwen di Mendel, pa gen moun ki peye m non, but mwen chwazi bay verite a ke paske mwen wè m pa ka sipòte chaj pèp lan. Vle di, lè Mendel te moute la, l ap di w ba l prèv, voye prèv ba li a, se foulay Mendel t ap fè? Non, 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 Madam Linda. Non, men si se pou foulay, li t ap fè foulay la, Landa, m te vire telefòn nan, w sonje? Madam Landa, ban m reponn kesyon sa. M te vire telefòn nan bay pèp la, w voye 2 screenshot mwen, pèp la wè yo. Yeah, Madam Linda. Talè, moun k ap di kote ki m te gon record vre, pa Masisi m te bezwen monte la, Masisi vin pale. Madam Linda, ban m di w. Mwen voye screenshot Zelle la bay Mendel. Screenshot Zelle mwen voye bay Mendel lan, se yon screenshot Zelle, se menm mwen menm ankò ki te Zelle tèt mwen. M se yon moun ki dirèk. Ou wè sa m te di an, m te di se li ki Zelle tèt li ki voye. Ok, pa Wè lavi, mwen m pa wè sa non, Miss B. Kòman w te fè wè sa? Non. Mendel, si gon moun k anba live la. Depi lè m wè zèl lan, m gentan wè, m gentan wè e kòman Ok, Bazil lan e m Ok, konn kite l Bazil fin lan. pale, kite l fin pale. Ok, Madam Linda, ay mwen ki te zèl tèt mwen. Pa gen pèseswa moun ki te zèl mwen. Ay di Masi a gen 2 bank. Ki te bagay mwen. Pou enfòmasyon tout moun k ap di ke de seri de bagay yo, m konnen ke sa m te di an pa bon. Mwen mande nou eskiz. Ok? Kilkeswa moun ki te rele m nan FBI, ki bay non m, nimewo paspò m, yes. Paspò ke nou te poste an, e paspò m li ye, se nimewo paspò m li ye vre. Nimewo telefòn nou te mete an tou, se nimewo telefòn mwen. Pa gen moun ki ekri m ni rele m ki menase m, but moun ki rele m ki vrèman menase m, Se fanatik Ariana ki menase m. Sa ki di kote m jwenn ou, m ap tire w, m ap bat ou, m ap kase tèt ou. Sa vle di talè ou fè kòmsi w ap kriye w di men ap menase w kouri desann nan pa t gen moun vre? Pa t gen moun ki rele m vre. M dirèk Mendel. Ok, epi pou moun ki ap sal non Uncle Kendji tankou Mirano, stop fè sa w ap fè a. Uncle Kendji ou gen pwoblèm ou avè l pa boure l nan sòs sal sa. Paske sa se yon sòs ki sal, pa mete Uncle ladan. M sot di sa, m sot di ansyen besti m pap fè jan de bagay sa. Non, m te bay frap la men m te gentan talè m te fè la, m di m di Kendji pap janm fè bagay sa yo. Kendji pap rive la. Kounya la m gon kesyon pou ou. Spesyal Mariana. Bon menm ke lon lòt moun li pap fè l. Espesyal Mariana. Mendel, moun anba live yo ka sèvi m temwen. Depi lè m wè videyo Patrice la, mwen fon live, mwen detaye tout sa Patrice pral di nèt. E wè tout sa m di yo se yo Patrice repete. Epi m ap redi yon dènye bagay. Kounya la banm poze Patrice yon kesyon. Wi madam Miss. Miss Bialanda poze l bon ti kesyon, kesyon pwofesyonèl. Patrice, pandan ke w ap pale avè nou la, èske gon moun ki fè w menas ki di pou pa di se yo menm? Pa gen moun ki fè m okenn menas. Ok. Kounya lòt kesyon pou ou. Patrice, èske w konnen ke menm lè ou di ou mande padon, toujou gon konsekans a yon aksyon? Wi mwen konnen sa, mwen prè pou li tou wi paske m te mal fè. Bon Patrice, lè w te monte ou te di tout sa, ou pa t panse ke sa ta ka tounen kont ou menm? Oubyen paske se abitid ou konn fè l yo pa janm di w anyen? Wi. Patrice pa vin kriye non sa pa bon kriye Patrice fon fon slow it up wap ban nou bagay la la nan bon vèsyon pa vin kriye pa gen zen kriye Patrice talè ou gentan fè je chèch ou di men moun ap menase w non nan zen kriye yap poze w kesyon jis reponn kesyon Patrice ansyen timoun ou ye depi sou Facebook m konnen w sa ou te gentan genlè wap kriye konsa oh bon fin fon bagay wap plere ou poko menm rive devan jij ou kite dlo pou lè w rive devan jij pitit gason m bonè konsa ou gentan ap plere oh. Madam Miss B, kòm ou poze m yon kesyon m pat panse bagay la tap pran tout anplè sa. M pat panse bagay la tap pran tout volume li pran paske madam Linda son moun ke mwen konn swiv paj li, m te menm follow l m konn swiv li, m pat menm konnen si se t on moun ki te nan menm bagay entènèt ki te gen gwo branch ni Manoucho lòt medam mwen tap gade kap fè tout mouvman sa yo lòt moun yo m pat konnen but mwen tyen aske pou m di nou sorry m pa vle nou akize pèseswa moun e si nou ap rikòde sa m di an tou si nap bezwen l pou nou itilize l pou nou fè m on bagay nou gen tout dwa nou pou m fè l paske mwen di sa ankò jou swa lè m tap fè live lan mwen tap bwè tou epi mwen tou pran on gaz ki tou monte on kouran ki tou pran Mwen di sa m di an. But m pap akize ni Mirano, ni Kiki, ni John, egzanp Solèy, ni Ansi. Pa gen nou youn, pa gon moun. Èske, ok, ban m poze yon kesyon. Èske le landemen ou te toujou sou toujou? Because le landemen lè w te nan machin nan, ou te kanpe dèyè sa w te di an. Nan, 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 ban m reponn kesyon sa. Le landemen lè m nan machin nan, Mwen son moun ki dirèk, jan w wè m ba w verite a madam Miss-B. Le landemen lè m nan machin nan, lè m ap live lan, mwen pa joure Ariana ankò. Sèlman m di men pèp la ap lapide m, nou mèt lapide m, m ap fè zen ak pèp lan, but mwen te vin mete Ariana de kote. Ok, but pa gen kesyon moun. Si w wè yon moun vin la madam Miss-B, li di ke l gen recording ke m te di l se dam parfum an, Di lavi li vwa m. Mwen menm mwen konnen. Non, ok, m ap di w, ou pa t janm te di dam parfum an. Pa kont, antouraj ou te di, te gen yon dam sou panèl ou. Madam Miss B. Non, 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 tande, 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 kite m fin sa m ap di an. Yè sou live Tory, te gen yon dam ki te rele, ki t ap pale, se li k t ap peze non My Smell. Ou pa t di anyen. Dam nan di ke l te nan apèl lan, li konnen se sa l ye. Sansasyon. Sansasyon ma chérie. M tou reponn ou. Dans ce cas, ban m di w, ou wè moun sa k ap fè sansasyon pou ou an, yo lage w nan pi gwo twou. Se sa ke w pa konprann. Antouraj ou, ou pa gen bon antouraj ke sa. Antouka, qui se ressemble s'assemble. So, antouraj ou vin lage w nan pi gwo twou because yo di, paske nan, m di sa deja, nan bouch ou nou pa t janm tande My Smell. Men nan bouch antouraj ou, y ap di ki sa k t Ariana, ki sa Ariana te ye, kòmsi se yo ki te di My Smell. So, wè sa m ka di, ou pa t janm te di l. Men an nou di trè byen ke ap toujou gon konsekans avèk yon aksyon. Kounya la, moun, Tati Mendel pa ka sove w, menm pa ka sove w. Men guess what? Ariana ap travay pou Lona. E gen bagay ke nou di. Pa kite l ale non, m gon kesyon pou li. Gen bagay ke, gen bagay lè w fin di, li genyen repèkisyon sou li. Deja, ou wè, gon bagay ke w di, ou ka panse se pa anyen, gon lòt moun k ap tande l ki pral fè moun nan mal sou kont ou, kounya la li pral lage sou ou. Men m ap mande kisa ou te panse ou ta pral jwenn nan tout sa. Paske, ban m di w, ou fè l gratis, menm peye ke yo pa peye w. E sa ki pi mal lan. Kounya la men ou. Epi tou ki pwoblèm Ariana te gen a Patrice? Ou konn kòmsi Si son moun ki nan kont a Patrice, m konprann ok, li sot di l betiz kounye a y ap fè echanj, yo fache. Kisa ti pitit la gen avè w? Ou konn sa m di, Mendel? Si, lè Patrice di kòmsi se peye yo peye l, mwen di manti, e m sèmante sou vi m se te manti. M di paske si yo te peye Patrice, dayè Patrice konn kòman pèp la renmen Ariana, li t ap vin avili moun nan. Patrice se moun nan li t ap vin joure pou l vin di yo peye l pou l joure Ariana. Si, mwen antyèman dakò avè w, Patrice konnen trè byen yo pa peye l. Patrice pa t ap janm kòmsi fin pran kòb pou l vin al joure paske Patrice pa ase enbesil, Patrice pap fè sa premye fwa. Ou konn poukisa kòmsi Patrice ou mèt te di pèp la, mande pèp la padon nan tout lang ki egziste yo pap dèyè w e yap kòmsi fè w peye konsekans lan. Nimewo 1, yap fè w peye, yap fè w peye sa pou yon lòt moun pa vin fè sa ankò. E lè fini ankò yap fè w peye sa paske se pa premye fwa w fè sa. Se yon bagay ke w abitye fè. Se kòmsi m te ka di, moun yo te lontan yap tann ou pou te fè yon sòti konsa pou yo te tou pran w. Epi madichon ke w genyen se Ariana w al atake. Vwala, anben se sa. Ban m poze l yon kesyon. Ban m poze l yon kesyon. Bon, m gen yon kesyon. Patrice ou la? Se li ki gen paj blòk la wi, gon moun ki tonbe wi, ki moun sa? E nan moman bagay yo cho nan moman sa la, si w rive devan lajistis, èske w ap dakò bay verite a pou yo ka kouvri w? An nou di si yo t ap ba w 30 an, yon egzanp, y ap ba w 10 an, paske se konsa isit ye, depi w dakò kowopere, y ap ba w mwens tan prizon. Èske w ap chanje pawòl ou di kounya la? Wi, mesye Clercy. Ok, m pa kon, ok, so ann ale avè le fèt ke li bay verite, li di li bay verite. Kounya kesyon pou nou poze a, kisa ki pouse l, ki fè li dekri an great detail, detay, Non, li pa reponn kesyon an, non. Li pa reponn kesyon an, non. Mwen reponn ou wi, Se Kiki ki reponn wi, Kiki. Non, mwen reponn ou. Èske w ap dakò? Èske w ap dakò bay verite? Padon? Mwen di w yes, wi. Ou ap dakò bay verite? Sa vle di ou ap di yon pawòl ki kont sa w di kounya la. M bay verite a la deja, wi. Mwen di w, ou di si m rive devan Leta, si yo ta di ap ban m 30 an, si m ap repete menm bagay la, m ap di, mwen chwazi kopere, m bay verite ke pa t gen moun ki te peye m, ke yo ban m pèn y ap ban mwen an, wi. Ban m di nou, nou konnen sa Mirano t ap eksplike a, se paske li, nou pa pran sans li. Se pou sa, Patrice, Patrice, ou mèt kwè m si w vle. Ou mèt kwè m si w vle, Patrice. Se yon sòti w al fè, w al fè yon sòti tèt ou kòmsi dan le sans pou vin, pou, ok, pou sipòte, pou sipòte kòmsi egzanp, ok, ou se yon masisi, gon masisi k ap fè yon bagay, ou bezwen sipòte masisi a nan fason pa w san ke l pa voye w, ou pran devan. Ou konprann? Ou pran devan men w mal sòti. Se sa w al fè vrèman. Men ou tèlman kòmsi pran gou nan sa w ap fè a epi moun yo vin ap moute nan live la epi w di si w di pi vye bagay toujou, moun yo ap plis rete. San ke w pa panse si sa w pral repete yo apre sa ap gen konsekans dèyè l. Men si se mwen ou te fè sa, li pa t ap enpòtan poukisa paske se yon masisi parèy ou m ye, moun yo pa dèyè m, yo t ap di ay de masisi k ap fè kaka, yo s'en fout. Deja 1, de prezans nou tout, depi lè Ariana kite konkou an, li fè nou konnen ke se nan otèl li te prèske ap dòmi, paske yo te moutre foto lakay li, tèlman l pè. Kounye a w vin sòti w vin avèk yon bagay konsa ankò. Oh, moun ki fè sa dèyè w la, l byen fè l wi. Ou mèt refere m moun sa pou lè m ap fè yon bagay dèyè yon moun pou m ka fè l, paske moun nan byen fè l. Paske wè, ou pa gade, moun nan pa kite yon ti kote pou sòti minm. Ou konnen yon bagay Ansi, ou konn sa m vin wè? Mwen wè peyi isit Ozetazini, yo sipoze vini avèk yon lwa avan menm yon moun pou ta gen yon nimewo sosyal pou al travay isit pou gen yon aksè, menm yon lisans isit, fò al pran fòmasyon. Paske moun yo sot monte sou peyi a a cheval. Mezanmi, nou pa Ayiti la. Ou an Ayiti, ou ka di sa w vle. Ou ka fè sa w vle an Ayiti. Men an Amerika, ou pa ka fè nenpòt sa w vle. Ou pa moun k al voye kèk boutèy lakay ou, aprè sa t ap frèt. Men sonje byen, w ap viv Etazini. Gen kèk bagay y ap jwenn ou. Kèlkeswa kote ou pa ka mawon isit, ou pa ka kache pou yo pa jwenn ou. Gen kèk bagay ou pa ka foure tèt ou ladan l. Se paske lè nou vin nan peyi a, nou monte sou peyi a a cheval. Nou pa kontwole bouch nou. Isit se yon peyi fò w kontwole bouch ou. Menm lè w ta gen pou w tiye yon moun, se nan kè w pou sa rete. Menm lè yo ta mete yon aparèy sou kè w, fò yo pa ka wè ou te gen plan pou tiye moun nan. Alò ou kanpe nan yon rezo, ou di tout bagay sa yo, ou pa konn ap gon konsekans. Sa k pase lè y ap joure nan rezo a, yo pa met nan tèt kèt. Menm si m di nenpòt sa m vle, m kapab. Non, se pa vre. Isit, ou gen pou kontwole sa w gen pou di. Menm lè yon moun te gen nenpòt aksyon w gen pou fè, sa sipoze rete pèsonèl avèk konsyans ou. Se pa pale sou yon rezo pou ap tande live la. Èske nou pa wè kominote LGBTQ a la ap eseye pou yo pase Sa kominote a gen, wi mezanmi. Mezanmi pa met kominote a gen nan bagay la. Non, kite Linda pale. Nou enpeche. Can you let me finish? Kiki pa vle wè. Linda e baz nou wi Kiki, e moun ki toujou kanpe ansanm avè nou wi. Mwen menm m ap di sa, Mendel, mwen m ap di l, menm jan avèk kominote nwa, lè nou bezwen pwoteje tèt nou, nou dwe, lè yon moun fè yon zak pami nou, nou dwe kite l al pote kwa l pou kont li. Sispann retire pou nou kilpabilize vodou. Se pa maji yo fè dèyè mesye a. Mesye a moute. M ap di kòman Son fason de pale wi cheri, son fason de pale, pa maji m di yo fè dèyè l non Linda cheri, son fason de pale. Ansi, tande cheri, tande. M vle pou nou pran san nou pou nou konprann kapasite yon imen pou chita pou dekri an manyè espesifik tòti yon jèn fanm 19 an. Yon jèn fanm nwa pou yon lòt gason nwa chita pou li dekri konbyen kout kouto li ta renmen li pran, nan ki pati nan kò l li ta renmen li pran. Sa se kriminalite at the core of it all. E ou konnen m ap di sa, mwen menm m ap kanpe pou kont mwen pou m di, pa gen plas nan sosyete a pou yon moun ki gen tip de kè sa yo kote ou ka chita pou di pou yo pran yon timoun, yon tifi, ou mande pou yo ba l 7 kout kouto nan bouboun, ou mande pou yo pèse anis li, ou mande pou yo blende machin li, pou yo pran jimo l, pou yo tòtire l. E pa pou di li t ap joure non, li chita li pran plezi tankou se yon sikopat l ap dekri. E m ap mande tout moun ki kwè nan operasyon ripòte Patrice bay lapolis yo pou nou asire n al tande videyo a epi tout sa l di yo mete yo nan quotation mark pou di li mande pou yo tchake l avèk kout kouto nan bouboun. Li mande pou yo bay Jeffkina 7 kout kouto, 7 bal. Li mande make sure Menm jan li menm li te presi nan deskripsyon l yo, nou dekri sa l di yo presi pou li. And as, m ap di li, as an allied, kòm yon alye LGBTQ a, m ap mande, m ta renmen wè kèk nan nou ripòte l tou. Pou di nou menm nou pa parèy li. Nou pa zanmi l nan sans sa yo. E sa l fè a, li ineskizab. Pa gen plas pou li ankò. Fè l Mwen, ou pa kanpe pou bezwen kont mande li. m non, m pral fè l pou kò m. Epi lè, tande, epi lè l rive devan jij, paske lè yo fin jije yon moun, nan sentencing nan, yo ba w, yo ba w, yo ba w yon chans pou w pale avèk kominote a. Lè sa a, Patrice a kanpe pou l di, kominote ayisyèn e fanm, mwen eskize nou, m ap pran kont, mwen gen anpil remòs pou sa m fè a. Mwen mande nou padon pou sa m fè a. E m pap janm fè sa ankò. E mwen asepte sa yo ban mwen an m merite l. Pou nou wè li avèk rad oranj li sou li, DC number l nan men l, epi pou y ap rann pou gen 2 cherif ap antre nan yon ti kazye avè l.